Oh my God. Tèt chaje. Hey, si m te jwenn ti polisye sa la papa. L ap byen pase. Mwen di medam yo gon mòd kounya la, ti diri 100 pay, bon bagay, gade ti bab nèg la. Nèg la anfòm, nèg la poze. Oh my God. Bèl grenn sa la, byen pase. Ouh. Ti polisye a menm leve chalè sou mwen. Tèt chaje, nèg la bo gason. Cheri, sa k gen la? Anfòm, bebe. Awa w pa di anyen pou mwa kay la semèn nan. Mwen w konn bay kòb la bonè. Mwen mwa sa w pa di anyen, sa k pase menm, sa k gen la? Kòb kay la? Yeah. M poze w yon ti kesyon. Konbyen fwa pou w pran telefòn ou pou w rale kòmsi pou w gade foto m pou w admire m? Poukisa tout kesyon sa? Se jis yon kesyon. So, Men nou jis ap pale yon sijè de afè kòb kay la. Ou konn bay kòb kay la pi bonè, m pa konprann sa k pase. Men, se nòmal. Se yon makak mwen ye. Sa se de bagay diferan n ap pale, sa sa gen a wè a telefòn, a foto, admire, sa sa gen a wè? Ebyen si w wè sa, se ti polisye a k ap peye kay la mwa sa non. De ki polisye w, de ki ti polisye w ap pale? Sa w admire nan telefòn nan? Oh! Men ban m di nou yon bagay. Men se jis yon foto. Ban m di nou yon bagay. Kòman nou menm fanm ayisyèn se konsa nou ye? Alò imajine w yon moun ki gen pwè de 15 a 20 tan avè w, k ap redi fè de djòb, kòmsi ke ou yon moun ke w pa menm konnen, ou pa menm konn idantite moun nan, ou pa konn anyen de moun nan, sa vle se moun sa, se li w ap admire. Men se jis yon foto. Se jis yon foto? Èske w janm fè sa pou mwen pou yon segond? Konbyen fwa pou pran telefòn ou pou ap pou ap poste l sou stati ou, pou ap gade mete l sou Facebook ou? E poukisa la? Alò pou m la sou tab la la ansanm avèk ou la. Men se jis yon foto, se jis yon foto. Men yon foto, men poukisa pa mwen? Mwen k ap redi la travay de djòb. Men sa pa gen anyen a wè a ou menm, anpil moun ap gade l, se jis yon foto. Se jis yon foto? Mwen fè, mwen fè, mwen fè moun ap admire a peye kay la. Kote w pral la? Kote m prale? M pa mawozo ankò tande cheri. Oh oh! Hey! Mezanmi Jezi! Gad on koze. Nèg ayisyen sa yo pa janm pa gon jalouzi y ap fè. Kounya pou fè polisye peye kay. Gad on koze mezanmi gad on pwoblèm.